Wendy moute rezo sosyo, l ap di l se Kin, li se chinwa. On sèl Kin ki genyen se Fantom. On sèl chinwa ki genyen se Fantom li ye. Depi w wè lajan Wendy fini, li moute rezo sosyo. Si se fil ou bezwen yo fil pou ou. Gen yon machann, gen yon masisi machann krèm. Hello hello la famille, deja mwen di nou map pote bon enfòmasyon sou chanèl Media Zenyèz pou nou pou nou kapab distrè nou e tande ebyen bò kote Wendy li menm tankou se chans Wendy li menm King nan pa genyen chinwa pa genyen. So tout moun tout grapyay mwen pa konnen si se atansyon moun yo ap chèche ou di mwens se it yo bezwen yo toujou ap pale mal de King nan. Ebyen demwazèl sa li menm jan nou sot tande l la se tankou li redi King nan avèk 0. Li redi King nan avèk 0, li di si l bezwen yon moun ki pou fil pou li, so l ap li menm li ka chwazi yon masisi pou fil pou Wendy li menm. Ebyen Wendy pa mande l sa, so Wendy se kèk grenn ayisyen yo ap fè paske yo konnen Wendy se King nan vre. L ap blayi moun atè. So nou sot tande li sot konpare Fantom papa rap lan ansanm avèk Wendy li menm. Men Wendy menm li pa pè sa paske li menm li se yon king. Poutèt sa li rele tèt li king e chinwa. E Wendy sa depi yon moun pale li mal oubyen yon moun touche li, ou mèt deja konnen chinwa yo ap manje w zanmi m. Men sof ke m ap di nou abòne, pataje pou plis enfòmasyon. So m pap fè videyo a twò long, men gen plis ti detay nou bezwen fin pale. Se abòne pou kapab toujou jwenn bon enfòmasyon lè nou pale tout ti detay yo nan bon ti mamit zanmi m. M ap kite nou la, a la pwochèn nan yon lòt videyo. Rete tann, n ap vin ak plis enfòmasyon.